Konn kote bagay sa pral bèl? Sa k pral bèl la, se paske nou menm nou se Ayisyen, nou lan peyi nou. Nou fè dezòd, kèlkeswa dezòd nou ta fè, nou fè dezòd nan peyi nou. Leta peyi nou gen pou jije nou, arete nou, jije nou. Oke, paske nou se Ayisyen. Leta peyi nou, lajistis peyi nou, yo dwe arete nou, jije nou. Oke, nou fè dezòd, pa gen pwoblèm ak sa. Jodi a n ap gade tout Ayisyen prè pou blan antre vin tiye nou. Tout Ayisyen prè pou blan antre vin tiye nou. Nou gen yon Leta ki pa janm fè anyen anndan peyi. Yo leve, y ap kraze kòb peyi a. Yo pa janm fè wout, yo pa janm fè lekòl, yo pa konstwi lopital, yo pa konstwi inivèsite, yo pa bay okenn jèn chans yo. Yo di avni peyi a se lajenès. Men lajenès ki avni peyi a se pitit boujwa santi yo. Se pitit politisyen santi yo. Se yo k avni peyi a. Pa nou menm malere anndan geto. Oke? Yo pa ba nou okenn chwa ke manyen zam. Yo pa ba nou okenn chwa ke manyen zam. Jodi a, pèp la e nou yo kont. Se nèg geto yo kont malgre mwen fè plis ke 20 tan m ap goumen kont nèg a zam parèy mwen. M ap goumen, tout moun konn poukisa m ap goumen kont nèg a zam parèy mwen. Jodi a nou tout met tèt ansanm pou n fè yon batay peyi, pou n chanje peyi a. Nou tout di, o nèg yo dezòd y ap fè, okenn moun, okenn militan, okenn moun pa antre lan batay la. Nou fè batay nou. Jodi a tout moun ap aplodi blan vin antre lan peyi a vin touye nou. Kounye a nou menm, nou pral rete de bwa kwaze bay blan tiye nou. Zam ki lan men nou an tire chiko. E moun k ap aplodi nou an, yo lan syèl, yo pa sou tè a. Moun k ap aplodi pou yo vin touye nou an, yo pa Ayisyen. Mesye, gade yon deklarasyon prezidan Kenya a fè. Bandi pa gen ni lang, ni nasyonalite. Gon lòt bagay li di ankò wi. Pèp ayisyen ap aplodi mesye. Kenya wi, Kenya pi mal ke Ayiti wi. Kenya pi mal ke Ayiti, nèg yo pa ka bay solisyon Kenya non. Kounye a Etazini voye yon moun ki pi mal vin met lapè lan peyi nou. Paske Ayisyen son bann chyen, manje atè pa di mèsi. Son bann sousou souflantchou. Kenya yon peyi ki gen tout vye zak. Lèzetazini voye Kenya ki pi mal ke nou vin okipe nou. Vin met sekirite nan peyi nou. Nou tout ap aplodi. Pa bliye nou pa lan syèl. Pa bliye moun k ap aplodi yo e la yo ye. E la yo, e la yo ye. E m ap salye tout moun sou fowòm nan nèt san manke youn. E m tande swadizan militan. Mwen men pwoblèm sa nou gen avè m sou fowòm nan, jiskaske nou retire m sou li. M tande swadizan yo rele l militan, m tande l ap pale la, e ki se dizay pa vre? Fò m lè m ap pale m bay dat yo. Jodi a e samdi, samdi 25 me 2024. Swadizan militan yo rele dizay la, e kòmsi m tande l ap pale, l ap di lè lapolis t ap trennen l, t ap bat li a, e pa t pou vòlè. E ke nou menm, se vòlè sèlman nou sipòte, nou pa janm poze pwoblèm moun Kafoufèy. Dizay, ban m korije kaye sa pou ou. Ou mal plase pou w ap vin pale la, oke? E kòm ann Ayiti nou rezime militan ak fè manifestasyon, nou rezime militan avèk menm chen sal, paske ou konnen nou gen chen sal parèy nou ki gen mikwo nan men yo pou ki ba nou pale. Nou rezime militan nan vin nan radyo vin radote san nou pa gen okenn ideyoloji, san nou pa gen okenn konviksyon. Ou di w militan, poukisa w ap milite? Poukisa w ap milite? Sa w bezwen? Sa w ap mande? Ok? Gen militan dwa fanm, gen militan dwa moun, gen militan, ou konprann mwen, e nan yon pakèt lòt domèn ankò. Men ou menm, swadizan yo rele w militan, kòmsi se militan politik, w ap fè politik. Ou pa menm konn li menm dizay. Ou pa menm konn li. Ayiti ou pa ta ka gen ideyoloji. Ok? Paske ou pa konn li. Ki ideyoloji ou pral janm genyen? Yon vye chen sal tankou w ki jwenn vagabon sal k ap ba w mikwo pou w radote, epi yo vin fè w pase pou militan. Ki moun serye w janm sipòte? M te tande w sou gwoup la wi w ap voye flè pou Joslèm Privè. An Joslèm Privè se yon bon moun? Joslèm Privè se yon moun ki merite pou y ap voye flè pou li? M tande gen nèg la kòm premye minis w ap sipòte. Nèg sa yo e bon moun yo ye? Yo pa t la deja, yo pa t nan peyi a? Yo pa t ap kraze peyi a? Men ou te mande anraje lè pou te pran lari pou te tiye prezidan Jovenel. Paske nou tout nan tiye prezidan Jovenel, mwen di nou sa deja. Nou tout nan tiye prezidan Jovenel. Ou konprann jan m di w lan? Kòm Jovenel la e te yon lach li te ye, ou wè l mouri an lach tou. Depi w lach, w ap mouri an lach. Ou wè nou menm e gason nou ye. Ou wè tout makak moun ap fè, ap fè nou pè, nou se gason. N ap mouri tankou gason. Ou wè Jovenel te yon lach, li mouri an lach. Gason mouri tankou gason. Dizay fèmen djòl ou tande. Ak bagay ou militan, nou pa janm sipòte moun, nou pa janm poze pwoblèm Kafoufèy. Sa w konn nan pwoblèm Kafoufèy? Sa w konn nan pwoblèm Bèlè? Bon, kòm ou ka poze pwoblèm moun Bèlè, kòm ou renmen moun Bèlè, vin wè nou Bèlè kounye an. M ap tann ou devan Pèpetyèl Dizay. Vin non. M ap tann ou Kafoufèy. Vin non. M ap tann ou Lasalin. Nou te pran fè sèvi nou cheval batay nou sou Jovenel. M ap tann ou Lasalin wi, vin non. M ap tann ou ap Jeremi, m ap tann ou Site Solèy. Nan kisa w militan an? Kanapevè sèlman pou rete? Oubyen ki lòt kote ankò? Fèmen djòl ou tande menn. Chen sal la pa menm konn li menm, li jwenn vagabon sal parèy li ki bal mikwo, epi m tande li kreye yon bagay ki rele fòs kanapevè, epi ou konprann mwen ap vin ranse nan figi moun. Jan w wè frè a di w la, w pa tonbe anba men nou. Yo di w poze w tande Tizay, nou pa fè rimè tande nou menm. Wè vye polis yo e trennen yo tap trennen w menm ou konnen nou menm nou pa fè rimè. Poze w, bann vagabon. Wè gen moun kap di oh nèg sa yo vin agresif, gen lè paske yo konnen yo pral mouri. Manti monchè. Jodi a chen sal tankou nou kontribiye nan kraze peyi a. Ok. Nan chache ti enterè degouden pou nou manje. Paske ou pa menm rezoud pwoblèm vant ou menm. Ou pa wè w te gentan al kare fal ou nan cpt 9 an fanmi alye man youn manyen tout. Ou pa wè wap sipòte cpt 9 an fanmi alye man youn manyen tout. Vòlè, chen sal. Fèmen djòl ou tande Dizay. Ou konnen ou pa ka annafè avè nou Dizay. Ou konnen peyi a n ye. Ok. Ou konnen peyi a n ye. Moun ki lou pa ka annafè avè nou. Alevwa pou ou menm. Dizay poze w tande. Ou pèsiste poze w pou e pa nou k chache w. Ou tande poze w. Vakabon, visye, w ap chache ti manje w, w ap regle ti pwoblèm vant ou, jere ti bagay vant ou. Nou pa gen pwoblèm avèk sa. Paske fòk ou viv, fòk ou manje. Men w pa gen anyen pou wè kòm militan. Ok? Si w te militan, ou te gen ideyoloji, ou pa t ap nan cpt 9 an fanmi alye mwen youn mwen tout. Klè? Si w te yon militan, sa yo rele militan an, e ke Ou deside pou w goumen pou peyi sa vre, ou bezwen chanjman, ou bezwen dlo pou moun Bèlè w ap pale a, ou bezwen kay pou moun Kafoufèy w ap pale a. Si w te bezwen travay pou moun Lasalin, nou te konn ap plede site non nan djòl nou, pran pòz nou renmen an. E pa nan cpt 9 an fanmi alye man youn man tout ou t ap antre. Fèmen djòl ou Dizay. Ok? Fèmen djòl ou. Sinon, ou wè la nou konsidere sa tankou yon senp deba. Bat pou n pa met non w nan kaye pou n chèche w. Tande? Bat pou n pa ajoute non w nan lis lan. Tande? Bat pou n pa ajoute non w nan.